pàn gaz nou pran la, mesye? Kote m soti la m jwenn yon pàn gaz, mesye? Ou m grangou la. W ap ba ou la. Bon, sa m ap ba ou la, men. Sa w regle, sa w regle la, sa w ap regle la. Ede m jere sa non, men. Non pàn gaz m pran la, papa. Pàn gaz? Wi, yon pàn gaz m pran la. Bon, gen gaz ou pran pàn gaz. Ou pa ap ede m jere sa la, men. Mwen m pa ka jere w anyen la, non frè m, paske m p ap vann gaz, m pa ka ede w jere anyen la. Achte yon galon gaz pou mwen, monchè. Adje, men jis anba m pral achte galon gaz la. Pa gen pwoblèm, monchè, m ap tann ou kounya la, monchè. Men jis lwen, papa. A, ou mèt ale, m ap tann ou kounya la, men. Ede m jere sa, men. Men kòb achte yon galon gaz pou mwen, non, papa. Men, si pou m achte gaz sa pou ou la, fò w ta ban m yon bagay, monchè. Fò w ta jere m. M ap jere w, monchè, m ap jere w. Lè w vini, m ap jere w. E kilè w ap jere m la? Lè w vini, m ap jere w. Achte yon galon gaz pou mwen, baz, silvouplè, baz. M ap tann ou kounya la, men. Enben, oke. Pa gen pwoblèm. Mwen tann mwen la, kounya m sou la. Ok, m ap tann ou kounya la, man. Ah, dakò. Mèsi davans. L ap tann gaz. Men nèg sa yo pa manke bay piyay nan peyi sa, papa. Li ban m 100 goud, l ap tann gaz. Li konn galon gaz vann 100 goud. Kounya kèk lamann. Bon, lamann Bondye voye mwen, lamann. L ap tann gaz. Sa o. Lè m rive m a fout monnen an bay. Bay piyay nan peyi. Ah! L ap tann gaz. Kanpe nan solèy. Se. M ale papa m gad si m ka. Dat sa m kanpe nan solèy la mesye, pou mwen te mèt nan sèvis, kot misye mèt la, dat sa nan solèy mèt la. Bon si li ka pa pran mwen sèvis la, li pap ka menn, misye mete m kanpe nan solèy, dat tan sa mesye m ap boule nan solèy menn. Bon kouman ayisyen ye konsa mesye? Yo, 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 yo. Dat tan sa m voye w achte yon gaz menn. Kote gaz la menn? Ou kite m kanpe nan solèy menn. Ou voye m achte gaz? Sa bon, si w pa t ka rann mwen sèvis la menn, di m ou pa t ka rann mwen sèvis la menn. Dat tan sa ou kite m kanpe nan solèy menn pou achte yon gaz mwen menn. Genlè ti frè m nan, li ka e ti frè m nan monchè. Koulè rad sa ou te remake menn? Ah, e pa vre monchè, bon se ou m te rankontre mèt la sou wout la, ou m te voye achte gaz la mwen mèt la. On peyi di ou voye m achte gaz, ki gaz ou te voye m achte? Gazolin m te voye w achte menn. Enben. Sa e gazolin ye menn? M pa jwenn gazolin, m pran dizèl. M pa.